Ansyen senatè Sidès la, Joseph Lambert, soti nan silans li jounen madi a pou l denonse sa l rele yon konplo politik li di rnddh marinen kont li atravè swadizan revelasyon li di Shelson Sanon fè sou li kòm chèf yon gang kriminèl. Konseye espesyal prezidan Martelly a, ki t ap pale nan yon konferans pou laprès nan otèl Le Plaza fè konnen li gen eleman nan men l pou l kraze konplo sa a. Li te gen avèk li avoka li Mèt Ephésien Joassaint ak youn nan vis prezidan chanm depite a Jean Camille Desmarattes, manm òganizasyon Konbit Sidès Mesye Lambert ap dirije. Shelson Sanon, yon jèn gason 25 an ki ta nan aktivite kriminèl, t al fè denonsyasyon jou ki te 12 mas la nan Rezo Nasyonal pou Defans Dwa Moun, rnddh, kont ansyen palmantè a li di ki te voye l asasine 2 depite, Levaillant Louis-Jeune ak Saurès Jacinthe. Shelson Sanon ki twouve l nan prizon depi premye jiyè sou zòd jij enstriksyon tribinal sivil Pòtoprens la Maximin Pierre te fè konnen tou Joseph Lambert ak Edwin Zenny, senatè Sidès la, se 2 chèf gang. Li rakonte li te konn transpòte dwòg ak zam, fè zak kidnaping ak touye moun pou 2 mesye sa yo. Tout deklarasyon sa yo prevni an te siyen yo devan notè jou ki te 23 avril 2013 la. Apre sa, rnddh di li te remèt dokiman an bay otorite lajistis yo. Pandan rankont li ak laprès la, ansyen prezidan Sena a ki vin tounen bra dwat prezidan Tèt Kale a Michel Martelly soulinye plizyè manti li di li dekouvri nan dokiman temwanyaj Shelson Sanon an ki ap sikile depi plizyè jou sou entènèt. Ansyen senatè Joseph Lambert nan mikwo Rodrigue Lalane ak Jean Joseph Nono. Misye di, m se chèf on gang, Ken Dezameau se te chèf on gang, e te youn nan manm gang mwen yo, misye se te sekirite m. E ke m te bay Ken Dezameau on kagezon dwòg pou l pote bay Fouwèl Celestin. E ke Fouwèl Celestin, li pa pote dwòg la bay Fouwèl Celestin. E ke m te pran dwòg la, misye te pran dwòg la, l al vann li bay Jacky Karouli. J'ai été chargé, misye k ap ekri, j'ai été chargé d'assassiner Ken Célestin pour cet écart de conduite. E tèlman misye fò, wi, ou konprann, l ap ekri bèl franse, ou konprann. Epi kounye a la, misye di, le 30 octobre 2006, j'étais alors président du Sénat. Paske m prezidan Sena le 14 mai 2006. Misye di, mwen chaje l pou l egzekite Ken Dezameau. Li bay Ken Dezameau 3 bal nan tèt alò ke l te twouve li nan yon bar a Lamandou. Lapolis, je dis, je rappelle tout de suite, que c'est lapolis avèk yon operasyon lapolis avèk minustah ki tiye Ken Dezameau e yo tiye Ken Dezameau lakay li. E sesi, Ken Dezameau, rapò polis yo, rapò minustah yo kapab ateste l. E tout moun Jakmèl, e sa fè m te di konferans de près la pa pou moun Jakmèl, paske moun Jakmèl yo, sa m ap fè la pou yo se redit, paske yo konnen m byen. Misye di, an 2006, operasyon Ken Dezameau pote dwòg bay Fouwèl. Misye detounen dwòg la. Le 30 oktòb 2006, m ba li lòd pou l egzekite Ken. Alò ke Fouwèl Celestin a été déjà arrêté et emprisonné à une prison fédérale aux États-Unis. Et ceci depuis juillet, août 2004. Ki kote an 2006 pou y ap pote dwòg pou Fouwèl? Tant Fouwèl te nan prizon federal Ozetazini. Sa vle di sètènman, Ken Dezameau te chaje pou l pote rès dwòg la oubyen dwòg la bay Fouwèl nan prizon federal Ozetazini. Mezanmi, m pa vle di twòp bagay. Wè ki sa, paske fòk m al devan kabinè denstriksyon. E fòk m al bay prèv. E m gen de bagay nan men m pou m al bay kabinè denstriksyon. E m gen de bagay kosto nan men m pou m al bay kabinè denstriksyon. La reyalite se ke misye di li te tiye tou fransèz la avèk fransè a. Li te tiye l nan Toyota. Nan Toyota de koulè blanch. Nan tout rapò ankèt ki fèt avèk le sèvis de ransèyneman fransè, kote te gen yon konsil fransè ki te an chaj de dosye a, ansanm avèk komisè gouvènman, yo kondwi ankèt la ansanm. Il n'a jamais été question de Toyota de couleur blanche. Il a été question d'une Walkie de couleur rouge, arrêtée à Léogâne, nan yon garaj. Yo te arete chèf garaj la, e chèf garaj la te arete, e l di se yon pe mesye k sòti Jakmèl, li wè nèg yo sal e ot eksetera, k antre nan garaj la ki di machin yo an pàn, yo kite machin nan la, epi yo pran kamyonèt ke y ale. E sa te bay de pist pou yo konnen ki kote ke y ap rive.